Byenvini nan emisyon Varyete Kiltirèl. Jodi a se jounen mondyal di sida. Donk, sida se yon maladi ki vrèman danjerez. Donk, ou kapab atrape l nan fè bagay, paske li seksyèlman transmisib. Donk, gen anpil moun ki frape pa maladi sa lontan e pa t gen okenn medikaman ki te kapab soulaje moun nan, ki te kapab ba l yon souf. Men de nos jours, lasyans ap evolye kounye a la, menm si w atrape maladi a, donk ou kapab dire plis tan ke lontan. Donk, menm si sa, nou egzòte ou menm jèn, fòk ou toujou pran prekosyon, menm jan panse a di l, pito w fè prevansyon aprè pou w pa di pou w regrèt. Donk, fòk ou toujou fè prevansyon pou w kapab konsève sante w, paske sante w se youn nan bagay ki pli enpòtan nan mond lan. Donk, pa bliye tou, moun ki fè maladi a tou, lavi pa fini. Donk, kontinye lite kont maladi a pou jiskaske ou menm ou kapab pote laviktwa. Donk, moun ki nan antouraj yo tou ki ou konnen gon moun ki fè maladi a, donk, pa neglije moun nan. Pa jis mete l de kote pou di, a, moun sa fini nan sosyete a. Donk, fòk ou toujou pran swen moun nan. Ba li lanmou pou l kapab toujou santi l ap viv nan sosyete a, kote l kapab toujou santi l gen plas li. Donk, pa bliye lòt bagay tou, se toujou sèvi ak kapòt. Paske si w pa sèvi ak kapòt, ou kapab atrape plizyè lòt maladi. Se pa sèlman sida, men gen lòt maladi ke w kapab atrape ki kapab koze lanmò w. Donk, toujou met kapòt pou kapab toujou pwoteje tèt ou. Donk, jounen an ta sipoze yon jounen de refleksyon pou ti jèn yo tou. Ti jèn yo nan sans ke pou yo pa plede pran gwòs, ou pa plede ansent prekòs. Paske avni sosyete a repoze sou ti jèn sa yo. Donk, si y ap plede ansent san ke pa gen yon planifikasyon ki fèt, pa gen yon mwayen ekonomik ki an plas pou lè timoun sa a vin fèt, pou l pa pase mizè, pou l pa al fè menm bagay ke swa l ap plede al fè pwostitisyon pou l kapab pwoteje.